Mezanmi, gade kisa k pral pase madam Carole apre 18 an. Mesye Joe te mete Grace nan yon bèl klèb. Li tèlman konn jwe boul, li arive jwe nan seleksyon an. Se li menm ki kapitèn ekip la. Li pote ekip la sou do l, li arive chanpyon a ekip la. Kounya, Grace gwo sipèsta nan mond lan. Daprè rechèch madam Carole fè, li vin aprann, pitit li te jete a, se li menm ki sipèsta nan tout mond lan. Aprè ankèt li te fin mennen, li te vin konn kot timoun nan ye. Byen rapid li t al kay Joe. Lè l rive, Joe mete l chita. Joe di madam, èske m ka ede w? Li di wi. Mwen vin wè pitit mwen. Joe di pitit ou? Kòman pitit ou a? Pa repete bagay sa ankò tande madam, pou m pa fè yo arete w. Kijan w santi w antanke manman, ou fè yon bèl grenn pitit konsa, ou zipe l nan yon valiz, w al jete l. Ebyen se mwen ki te ramase l tande. Ou te jete l pou pa bon, m te pran l pou bon. Ou wè kounya, se Grace ki pi gwo sipèsta nan mond lan. Ou wè kay m ap dòmi an la, se Grace k achte l ban mwen. Machin m ap woule a la, se Grace k achte l ban mwen. Joe te kondi l mete devan baryè a. Pil pwovizyon li te pote pou Grace yo, Joe jete yo. Li di silvouplè mesye, fè m wè pitit mwen an non. Joe di fout ou deyò la tande madam. Joe vire l ale. Madam Carole ki pa t ka sipòte ankò, li bwè pwazon, li tiye tèt li. Apre l fin vomi, li mouri. Grenn pitit fi sa a, Joe bay tout san l, tout tan l pou l rive kote l ye la. Ayayay! Men kounya wi mesye! Grace fè Joe vizite peyi l vle nan mond lan. Ou wè lavi? Sa se yon egzanp pou tout manman k ap jete pitit. Joe kontan, Joe di kèt, gade mwen menm ki pral moute avyon, men kounya m pral vizite an Frans. Jezi oh, gade jis kote ou mennen ou fè m sezi oh, m pa t panse se la ou t ap mennen.